Mwen pote pou ou nouvo metòd kòman pou kapab jwenn randevou nan CBP One nan byen rapid, byen fasil nan yon ti kras tan. Avan ke m pataje tout sekrè yo avèk ou, avan ke m di ou kisa pou fè, gen yon videyo ke m te fè yon bon ti tan, gen yon moun ki fè yon kòmantè ki vrèman enteresan, m chwazi pataje l avè ou menm tou, si w poko gade videyo sa ou pral gade l. Li di zanmi, yè mwen fè sa w di an sou 10 jou mwen rantre sou app, mwen bon wi, mèsi baz. Sa vle di, li fè tout sa m te di l fè nan videyo a pazapa, li bon, li jwenn lè pa l la. E li vin remèsye m pou sa. Ou menm si w poko gade videyo sa, m espere, mwen swete ke w al gade videyo a. Nan videyo a m pale de kòman pou kapab jwenn randevou CBP One pi vit si w Meksik. E mwen bay tout teknik yo, m di kisa pou fè. Moun nan fè l, li jwenn randevou pa l la. Ou menm si w poko fè sa, al gade videyo a pou ka fè menm bagay yo tou pou ka jwenn randevou pa w la. E m vin avèk nouvo metòd pou ou. E mwen vin avèk plizyè bagay pou ou. Mwen vle di w kisa pou fè, m vin di w kisa pou fè egzakteman pou kapab jwenn randevou pa w la pi rapid, pi vit. Yn fwa ke ou fin enskri nan aplikasyon CBP One nan, depi ou fin enskri deja, kounye a prepare w. Youn nan bagay pou konnen, youn nan bagay ki pi enpòtan ou bezwen konnen kounye a, se a ki lè egzakteman ou sipoze mande randevou lan. Nan lè ke ou mande randevou lan, li gen yon gwo enpak li ka fè. Sa ka vin met an kesyon, èske w ap jwenn randevou pa w la, oubyen èske w p ap jwenn randevou pa w la. Nòmalman, si yon moun ou gen plis ke 2 mwa w ap tann CBP One, videyo sa se pou ou. Tande m byen. Premye sa m ap pataje avè w kòm yon sekrè, m ap ba w lè egzakteman ou sipoze mande randevou nan kèlke pò. M ap kòmanse avèk pò sa ki se San Isidro ki pran pakèt moun. San Isidro, li bay 395 randevou chak jou. Ebyen, si l bay 395 randevou, a ki lè pou ta mande randevou pa w la pou ka jwenn nou sou San Isidro? Ou dwe mande l nan 10 è di maten, 10 è won, sa vle di depi 9 è 50, 55 yo, ou sipoze sou aplikasyon w ap tann li. Depi l 10 è won, fò w peze pou mande randevou pa w la. Si w menm San Isidro tou, ou ka mande li a 4 è PM. Depi l 4 è won, ou ta sipoze mande randevou pa w la. Yon lòt pò ke mwen genyen ki gen anpil moun, yo bay kèk randevou sou li. Yo pa bay li tèlman anpil, men yo bay li randevou. Calexico, yo bay 70 randevou sou li chak jou. E, a ki lè ou ta sipoze mande randevou sou Calexico pou ta jwenn li? Ebyen, Calexico, ou ta sipoze mande li a 10 è 30 nan maten. E ankò, ou ta sipoze mande li a 6 è PM nan apremidi. Lè m di 6 è PM, se 6 è won, 6 è 2 zewo pou mande l. Yon twazyèm pò ke mwen vle pataje avèk ou ki bay, mwen konsidere kòm dezyèm pò ki bay plis randevou, li se Paso del Norte. Li bay 245 randevou pa jou. Paso del Norte, a ki lè egzakteman ou ta sipoze mande randevou pou ta jwenn li? Ou ta sipoze mande li a 11 è won nan maten. E ou ta sipoze mande li osi a 8 è PM. Pa bliye ke lè yo kounye a yo vrèman chanje. Verifye telefòn ou pou konnen èske lè la bon pou ka mande li a lè egzat la. Se 3 pò sa yo ke mwen pataje avèk ou, se yo menm ke m konfime deja ke anpil moun eseye li mache deja, ou menm ase al eseye fè l. Pa di ke ou, m bezwen fè view, m bezwen fè like, ou p ap fè l. Non, al fè sa m di w fè yo, e aprè, e yon bon ti tan, si w fè yo vre, ou gen pou w vin di ke mèsi paske ou jwenn randevou pa w la.